Bonswa legliz, bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske n ap kenbe? Non pa m se Shermonie Naxeus. Jodi a sou chanèl la, nou pote 7 preskripsyon pou ou, ok? 7 preskripsyon ki pou fè mari w pi renmen w. Ok medam, ann ale. M ap ban nou 7 resèt ki kapab fè, alò sa se 7 nan pi bon resèt mwen yo ki kapab fè mari nou pi renmen nou, ki kapab fè mari nou renmen rete nan kay la. Lè w wè mari w pa renmen ret nan kay la, sètadi l pa renmen rete bò kote w. Men gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? Ebyen, m pral eksplike nou. Men 7 bagay nou kapab fè ki kapab ede nou pou mari nou kapab pi renmen nou epi pou l renmen rete bò kote nou, pou l renmen rete nan mezon nou. Alò, nan mezon ou menm avè li. Ok. 1, respekte l. 2, kouche avè l souvan. 3, ba l manje. 4, kenbe kay nou pwòp, medam. 5, mete timoun nou yo anba kontwòl. Mete yo sou kontwòl, ki sinifi gason renmen sa wi. Li renmen lè manman timoun yo ap mete timoun yo sou kontwòl. Sètadi fè timoun yo respekte papa yo oubyen bopè yo, m pa konnen. Antouka, fè yo respekte moun. Mete timoun yo anba kontwòl. Lè papa a di men a ki lè li vle pou timoun yo al dòmi, fè yo dòmi a lè. Sa papa a di, fè l. Ok, sa fè 5. 6, tout ti bagay li fè pou nou, ba l anpil valè. M konnen nou, medam. Mari a gen dwa achte yon telefòn pou nou, e pa telefòn sa nou te vle. Nou te vle yon iPhone 16 Pro Max, mari nou achte yon Samsung Galaxy whatever. Men se pa sa w te renmen. Men e pa sa ki pou fè w meprize sa l achte a. Montre l ke w renmen l, montre ke ou apresye gift, kado ke l pote pou ou a. Setyèm, ou pa dwe renmen fè kont. Depi w se yon fanm ki kerelez, ki renmen fè kont, gason p ap renmen rete bò kote w, paske w renmen zen. Zen w pa janm fini. Ou wè lè w fè yon kont, kont lan pa janm fini. M pa di tout sa mari w fè bon. M pa di pou w felisite l pou tout sa l fè. Men w pa oblije ap pale anpil nan tèt li. Paske gason pa renmen pale anpil. Èske m te di respekte l? Wi. Respekte l medam. Respekte mari nou. Èske m ka ban nou yon uityèm kòm bonis? Men bonis lan. Pa ap plede egzòte gason. Gason pa renmen lè fanm ap egzòte l. Ok? Se sa m te vle di nou medam.